TV Show. Ann Pale TV Show. Pale TV Show. Poukisa w chwazi P Daddy kòm non atis? P a sòti lè m te lekòl nan mwayèn 2, m te gen difikilte pou m kenbe valè P. Epi Daddy a sòti nan bon non. Eksplike nou pakou skolè w. Ann Pale TV Show. Jacques Nicolas Léger, Lycée Guy François Malary. Depi kilè w antre nan mizik? Bon, m pa ka di a ki laj non, men karyè solo m kòmanse an 2013. Kijan paran w te reyaji lè w te deside antre nan domèn mizik? Se te difisil a aksepte, trè trè difisil, men yo te fini pa konprann paske se li mwen renmen. Selibatè ou marye? Li pa youn ni lòt. Aprè mizik, nan kisa w pwofese? M se yon pwodisè. An gwoup ou an solo? An solo. Kiyès ki te premye ankadre w nan domèn nan ki make w pandan tout karyè w? Ulrich Rousseau, Dope Sound Records. Yon opòtinite ou te rate nan domèn nan ke w regrèt? M pa anvi pale de sa kounye a paske m gen yon mizik m ekri sou sa, m poko sòti mizik la. Daprè ou, ki enpòtans rezo sosyo nan karyè yon atis? Pou mwen, se tout bagay paske nan moman la si yon atis ou pap use rezo sosyo yo, se tankou ou pap fè anyen serye. De bagay ou pap fè pou fè it. M ka di yon sèl, an gwo m pap janm fake. Ann Pale TV Show. Pou toujou rete konekte avèk Ann Pale TV Show, pa bliye swiv nou sou Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Pa bliye like, kòmante, pataje epi abòne. Ann Pale TV Show. Ki dènye bagay yon moun ki te nan vi w fè w ki toujou domine lespri w? M gen yon moun m te renmen avè l, nou te nan menm lekòl. Li renmen avèk direktè a, li pa peye lekòl la. Lè paran l ba l kòb la pou l peye, li ban m kòb la pou m te sòti premye trak solo. Nan tout mizik ou yo, kiyès ki te plis make piblik la? Bondye pouki w pa t ban m yon sèl dan a 32 jou. Anpil kòmantè fè konnen w gen menm vibe ak Mechans-T. Kisa w panse de sa? Non, vwa yo sanble tou natirèlman, m panse pandan w ap pale avè m la w ka konstate sa. Ki pwojè w o nivo mizikal pou ane 2024 la? M konte fè anpil bagay. Bon, pou m pa di travay yo gentan prè deja, se moman m ap veye pou m lage voksal live. Konbyen mizik k ap sou li? L ap gen 8 oubyen 9 mizik, yo p ap pi piti. Konbyen featuring? Ap gen anpil featuring men m pa vle bay non yo la, sipriz. Ap gen videyo klip sou EP a? Wi, ap gen plizyè videyo. Poukisa nou pa t wè w nan milye a pandan yon bon moman? Ah, m te malad anpil, m te fè 2 zan entène karann. Pa rapò ak kriz grav ke peyi a ap konnen chak jou, ki konsekans li genyen sou ou kòm atis ki nan mizik? Ah, bagay sa, bagay sa se yon bagay ki prèske etenn mwen. Ou konprann pafwa ou gen mizik la ou fin fè sakrifis ou fèl pou te sòtil nan mwa sa e lè sa ou tande peyi bloke e tout moun fokis sou yon lòt bagay ou pa ka sòti pwojè a vrèman. Yon konsèy ak tout jèn ayisyen. Pran kouraj paske mwen menm etanke ayisyen m kwè sa ap chanje kanmenm peyi a gen pou dous. Yon mesaj ak tout pwòch ou e ak tout fanatik ou yo. E follow chanèl YouTube mwen an, TikTok, Instagram, rejwenn mwen, fèm konfyans, epi nap kontinye wout la ansanm, nap jwenn P Daddy pa nan ane sa, kwèm. Nou rive nan moman pou nou fini. Ou pa gen kèk moun wap salye? Premyeman map salye ou menm kap gade emisyon an la, map salye my nigga Big Jeff a tout boul, Colombo Big, Defender, tout ekip la, gang. Mèsi a chak moun ki tap swiv show a pou jodi a e mèsi ak tout ekip la. Se te avèk nou Marckendy Charles dit P Daddy sou plato Ann Pale TV Show. A la pwochèn tout moun.